tout moun, se Modeline ki vin ansanm avèk yon videyo pou ou. Jodi a m sou chanèl Stud la. Ok, pou moun ki pa konnen non m, non pa m se Modeline Michel e mwen gen yon chanèl YouTube ki se Modeline Michel. Si nou vle nou ka abòne ansanm avè m timoun, pase m toujou ap pot konsèy. Jodi a mwen deside pote yon videyo sou chanèl Stud la. Kisa videyo a ye timoun? Gen anpil moun ki nan yon relasyon ki ap soufri ladan l, moun yo m toujou souvan tande moun ap di konsa yo pa gen chans nan lanmou, mes amours. Wè, renmen, lè w renmen ansanm avèk yon moun nan lanmou, sa plis ka fè moun nan kite w. Yon relasyon a 3, ansanm avèk lè w nan relasyon an, w ap bay manti ladan l, se yon bagay ki ka fè moun nan rayi w, w ap bay manti yon premyeman, w ap bay manti yon dezyèmman, twazyèmman moun nan ka pa pran l nan men w. Ou wè yon relasyon ou ladan l, lanmou se res, lanmou pa yon jwèt timoun. Nou menm nou ka panse l yon jwèt, lanmou pa yon jwèt. Sa fè lanmou pa yon jwèt, ou menm ou ka deside w pou w renmen ansanm avèk yon moun, kè w pa pèmèt ou fè l. M konn jwenn moun renmen ansanm avè m timoun, m konn jwenn moun ap koze ansanm avè m, mwen ta vle renmen ansanm avèk moun nan men kè m pa pèmèt mwen fè l. M te gon moun m te renmen ansanm avè l, m ta vle renmen, m ap bat pou m renmen moun nan men kè m pa pèmèt m fè l, moun nan achte tout sa l, tout bagay ban mwen, li ban m tout sa m gen bezwen, lè m bezwen yon bagay li ban mwen l, m ap bat pou m renmen moun nan, m pa kapab. Sa k fè l pral demoutre w pa renmen moun nan, paske lè moun nan ap pale ansanm avè w, w ap rape moun nan. Ok se la pou m te moutre nou mwen pran egzanp lan sou mwen ki fè lanmou pa yon jwèt ou menm ou ka pran l pou yon jwèt men lanmou pa yon jwèt lanmou pa yon poupe ou ka pran l ou ka vire l ou ka jwe ansanm avè l e ni li pa yon jwèt marèl ou ka fè sa w vle lanmou se respè sensèrite e fidelite. Lè w renmen ansanm ak yon moun. Ou ka ansanm avèk yon moun, ou ka di konsa, ban m bat pou m renmen moun nan, ou ka pa janm renmen l. Lanmou se respè, sensèrite e fidelite. Lè w renmen ansanm avèk yon moun, ou pa sipoze ba moun nan manti. Ok. Gen anpil gason ki di konsa, mwen gen kay, mwen gen machin, mwen gen sesi, mwen gen sela. Manti, yo pa genyen l vre. Li pa bon. M panse lè w te jis di renmen ansanm avèk moun nan, w jis di konsa a, entèl mwen, m ap koze avè w men, m pa rive nan gwo klas non, mwen rive nan tèl klas. Oubyen m pa konn li non cheri, m pa konn li non bagay sa yo. Ok, m pa konn li non bagay. Oubyen, ou ka jis di moun nan konsa ke, oubyen ou ka di moun nan konsa a cheri, mwen, m pa gen kòb non, m ap travay, mwen pa gen kòb bagay sa yo. Sa e pou gason k ap koze ansanm avèk yon fi. Mwen pa gen kòb non. E si w ap renmen ansanm avè m, men sa m ka fè, men sa m ka ba ou, men sa m ka ba ou. Ok? Si moun nan chwazi, li menm li tande sa ou menm, li tande tout sa ou di l, ke ou pa gen kòb, ou pa gen machin, ou pa gen bèl kay. Si moun nan chwazi renmen ansanm avè w, si kè l deside, l ap renmen ansanm avè w. Panse lè konsa l ap pi bon. Sa k fè l ap pi bon? Lè w renmen ansanm avèk yon fi. Ou renmen ansanm avè l an djòlè. Dèfwa fi a ka renmen ansanm avè w, ni pou fi tou. Dèfwa fi a ka di w manman l lòl bò, li ka di w papa l lòl bò, epi tou e pa vre, ni pou fi tou. Ok, ou pa gen, w ap di cheri a ou renmen m, vrèman se vre, m pa gen mwayen, m ap ret ansanm avè w. Ok, lè w ap koze ansanm avèk yon fi, ou pa ka ofri l yon bagay, pa di l li. Paske renmen pa yon jwèt. Ok aprè lè moun nan fin renmen ansanm avèw lèl gade poul di wap bal sesi wap bal sela ou paka bali yo ou paka achte menm yon sandal li pa bon ou panse relasyon sa ap rete li pap janm dire li pap dire paske ou tap viv ansanm avèk moun nan nan manti ou te bay manti men si ou jis renmen ansanm avèk fi an ok ou jis renmen ansanm avèk fi a cheri a men sam ka baw men sam ka baw moun nan chwazi renmen ansanm avèw li chwazi rete ansanm avèw m panse nap rive lwen. Ya. M panse n ap rive lwen. Konsa, m panse ke n ap rive lwen. E pa bliye tou, lè w ap di fi an konsa, ou ka bay sesi, ou ka bay sela. Fi a ka pa renmen w. Li p ap bon pou ou tou. Lè w ap bay manti, w ap kouche l, se vre. M pa di l ap pran nan manti an, w ap kouche l, se vre. Ou ka fè yon de nwit ansanm avè l, se vre. Men, si w renmen l pou tout tan, M pa kwè. M pa kwè renmen sa ap dire. M pa kwè. Paske imajine w wi. Sa k fè mwen di w konsa, li pa bon pou ou tou pase. Gen fi ki ka renmen ansanm avè w, li renmen ansanm avè w pou sa w posede. Lè l wè w pa genyen l, sa l ap fè? L ap bat mouda l. Gen nèg ki renmen ansanm avè w, nèg la renmen ansanm avè w, dèske w di pa yon lòt bò. Ou ka achte yon bèl tenis pou li, ou ka achte yon bèl sandal pou li, li konnen ou ka achte yon bèl jeans pou li. Men si moun nan gade, li wè e manti w ap ba l. Ki bò manman w ye andeyò? Ou di manman w pwovo, manman w pa pwove. Pwovo vre. Pase Ayiti m toujou tande y ap di konsa, lè y ap bay manti yo toujou di w manman yo pwovo. Se yon ti peyi yo renmen anpil. Yo toujou di w manman yo pwovo. Lè konsa e pa vre. Si w ap renmen a nèg la, di a manman m malere, papa m malere. Epi, si moun nan vle w, l ap vle w. Si l pa vle w, n ap kite. Konsa e pa pandan nou nan kay, moun nan pral vin dekouvri anpil bagay sou ou. Sa ka koz moun nan rayi w. Ni pou yon fi, ni pou yon gason tou. Gason an ka fè sa pou fi a renmen w. Fi a ka renmen w, men lè l vin konn sa. Lè l vin konn sa. Lè l vin konn sa. L ap kite w. E dèfwa moun nan renmen ansanm avè w, paske moun nan tande ou di konsa, manman w lòt bò, paske l tande w di w ap travay nan bank, paske l tande w di w se yon enjenyè, paske l tande w di w se yon doktè, ki fè l renmen avè w. Men lè l vin tande sa yo, e pa janm vre, l ap kite w mezanmi, kite kè nou pale. Kite kè moun nan pale, kite kè nou pale, pa renmen, pa koze ansanm avè moun nan, pa ofri moun nan sa nou pa ka ba li, pa ofri moun nan, jis renmen ansanm avèk moun nan. Sispann bay moun nan manti, di nou gen sesi, nou gen sela, nou gen sela ba, men non! Yon relasyon pa ka fèt konsa, l ap kraze. Ou jis ap pale ansanm a moun nan, ou renmen ansanm avè l, ok? Ou renmen ansanm avè l, ou kwè nan, m kwè nan mennaj mwen, mennaj mwen kwè nan mwen, pa gen anyen k ap pase. Pa gen anyen. Men lè w ap bay manti, manti a p ap bon. Kisa, moun nan ap kite w pi devan? Ban m di nou kisa k te rive m. Ok. Pou yon moun, pou yon jèn gason oubyen pou yon jèn fi k ap bay manti, k ap di konsa, e, nou gen sesi, nou gen sela, nou gen sela ba. Mwen te ret yon kote, ok. Gon ti eleman, mwen pa t gen mennaj, epi ti eleman an koze ansanm avè m. Mwen renmen ansanm avè l. Epi lè sa m t Ayiti. Pandan m renmen ansanm avè l, li di m manman l pwovo. Li di m manman l pwovo. Epi nou renmen. Talè wi timoun. Epi, misye wè m timoun, lè l wè m, li di m konsa, manman l pwovo. Epi m kwaze avè l yon jou swa, lè m kwaze avè l, li di m konsa, e, l ap ban m yon laptop, bagay sa yo, li di m l ap ban m yon laptop, e, yon lè m al lakay li, li di m manman l pwovo, bagay sa yo. Tout tan m al lakay li, men dèfwa li toujou ap di m konsa, e, si w vin lakay mwen, fò w di m bagay sa yo, fò w di m. On lè timoun, mwen leve m al lakay li. Di w kòman m ye, depi m renmen ansanm avèk yon moun, fò m ba w yon sipriz. Pou m wè kòman w ye lakay ou, kòman w ap pale ansanm avèk moun lakay ou, mwen menm pou lè m gen paran m, kòman w pral pale ansanm avè m. Epi, lè m rive kay misye, misye wè. Epi timoun, lè m rive kay misye, e lè sa m, manman misye apèn a makout li ap met bagay atè, Jakmèl. Manman misye apèn sot andeyò, manman misye ret andeyò epi tou annik m parèt, manman misye apèn soti andeyò avèk on, lè sa on kote andeyò l ye, kote nan Jakmèl andeyò, manman misye sot apèn sot on kote k rele nan mòn avèk bagay li ap met atè. Lè m rive ki bò manman l rete andeyò. Epi l di m l ap ban m sesi, l ap ban m sela. Men lè m fenk ansanm avè l, li ban m yon ti kòb. Genlè li fè sa l konnen, li travay, li chèche, li chèche, li ban m yon ti kòb. Apre m wè l ap vin rate m, l ap vin rate m, l ap vin rate m. Epi yon lè m leve, m al lakay li. Lè m rive lakay li, manman l apèn sot andeyò. Kisa m fè? M kite l. Sa k pou di w si m te vrèman renmen w? Sa k pou di w si e pa pou sa m posede a ki fè, pou sa w te posede a ki fè m t avè w, ki fè m te fè zanmi ansanm avè w? M konnen nou pral jije, m konnen nou pral joure m anba ti lèt kòmantè a, men m pa gen pwoblèm a sa. Se pou m montre nou, lè nou nan yon relasyon, lè n ap ba yon moun yon manti, li pa bon. E pa sa k pral fè moun nan renmen w. Se pa sa k pral fè moun nan rete ansanm avè w. Lè nou ansanm avèk yon moun timoun, pran tèt nou. Pa plis gade sou lajan. Lè nou fenk renmen ansanm avèk yon moun, toujou swiv moun nan. Ki moun li ye. Toujou swiv gason an, ki tip de gason li ye. Toujou swiv fi an, ki tip de fi li ye. Toujou leve yon lè, al lakay moun nan, san l pa konnen. Toujou leve yon lè, lè l al travay, lè l al travay, li di w li sot travay, toujou al lakay moun nan, pou wè kòman moun nan ap pale ansanm avèk manman l, kòman moun nan ap pale ansanm avèk papa l, pou lè w vin nan kay ansanm avèk moun sa a, pou moun sa li menm, pou l pa jou tounen frèt, pou l pa kale manman, pou l kale manman w. Si manman w sot andeyò, manman w vin fè 2 jou, pou moun sa pa joure manman w anndan kay la. Pase si moun nan pa gen respè pou manman pa l, manman pa w se pi mal. Ok depi moun nan pa yon moun pa gen respè pou manman pal pou manmanl li pa gen respè pou manmanl ok depi moun nan pa gen respè pou manmanl epi manman paw timoun se pi mal lè nou renmen ansanm avèk yon moun nou renmen ansanm avèk moun nan toujou swiv moun nan ki tip de moun li ye toujou leve al lakay li. Sanl pa konnen pou wè moun nan kijan lap pale ak manmanl, kijan lap pale ansanm avèk papal, kijan lap pale ansanm avèk fanmil. Ok lanmou se respè. Lè w renmen ansanm avèk yon moun ou fenk jwenn moun nan, ou swiv moun nan, ou swiv moun nan ok, ou swiv li ki tip de moun li ye, èske moun sa ka fè madanm ou, èske moun sa ka fè mari w, ou swiv li tip de kijan de moun li ye. Gen anpil relasyon ki kraze akoz de djòlè. De moun nan ap fè djòlè, di l gen sesi, l gen sela, l gen machin. Defwa moun nan renmen ansanm avè w, l ap di w papi, l ap di w cheri, l ap di w mi amor, epi tou, e pa janm vre. Moun nan avè w pou sa li konnen w posede a, pou sa w di paske pa yon lòt bò ap travay gwo kote. Men imedyatman moun nan konnen se pa vre sa moun nan ap fè. L ap vin ekate w, l ap kite ansanm avè w. Moun ap kite ansanm avè w. E sa fè w wè timoun, lè n ap renmen ansanm avèk yon moun, chèche konnen ki kalite tip de moun moun nan ye, ki kalite fanmi. Dayè lè w ap renmen ansanm avèk yon moun, yo byen ke w ka renmen ansanm avèk yon moun ki gen, men pa gade sou kòb la moun nan genyen. Bat ou ansanm avèk moun nan, nou viv, nou met tèt nou ansanm, nou travay, epi tou, nou vin regle yon bagay demen si Dye vle. Ok. Pa gade sou kòb la, plis gade sou lanmou. Ou ka ansanm avèk on nèg, ou ka ansanm avèk on fi, fi a gen anpil kòb epi tou w ap soufri. Ou ka ansanm avèk on nèg, nèg la gen anpil kòb, akoz de kòb li genyen li santi li bagay. Li p vin pa gen tan pou ou. Li p ap rele w nan telefòn. Si moun nan pa rele w, ou p ap rele l lèske li genyen. Pa plis gade sou on moun ki genyen, plis gade sou moun ki renmen w lan. Plis gade sou moun ki renmen w lan, pa plis gade sou moun ki sou kòb la, plis gade sou lanmou, plis gade sou bonè w, kòman w pral viv ansanm avèk moun nan. Pinga nou janm kite on moun nou ansanm avè l, epi pou nou kite moun nan pou n al pran on lòt moun dèske moun nan genyen, non. Moun nan genyen ou pa konn kòman l fè fè kòb la ok ou pa konn kòman l fè genyen l e kòman moun ou ansanm avè l la ou gentan konn ki tip de moun li ye men kòman mari m ye men kòman madanm mwen ye tèl bagay fèt tèl jan men kòman men kòman men kòman si m ap viv ansanm avèk moun nan men kòman men kòman men kòman yon relasyon e pa kòb la ki tèlman pale se lanmou se respè pou gen pou moun nan lanmou respè pa bay moun nan manti renmen pa yon jwèt. Renmen pa yon jwèt marel. Si renmen te yon jwèt mwen menm m konn jwenn moun kap koze ansanm avèm m pa gen mennaj, m ta renmen poum map bat poum renmen moun nan m pa kapab. Renmen pa yon jwèt. Renmen pa yon jwèt marel, nil pa yon poupe, ou ka vire, ou ka tounen, ou ka fè jan w vle, lanmou se respè, sinsèrite e fidelite. Cheri m yo se la map met fen nan videyo a. Si nou te renmen videyo a pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Stud la epi kite yon kòmantè pou di kisa w panse si w vle pou mwen toujou kontinye fè videyo sou chanèl li a map fèl men si w pa vle m dezole. Kite yon kòmantè pou mwen cheri pou di m kisa w panse epi tou ban mwen yon like ok cheri m yo an nou ede jèn yo kap vini an timoun. Ou wè dèfwa lè yon moun koze ansanm a, ou wè e pa koze non, dèfwa lè yon moun pale ansanm avè m, depi moun nan di, ah cheri abòne ansanm avè m, menm ke m pa gen anpil abòne timoun, depi m wè moun nan gen yon vye timoun li ye, dèfwa moun nan fè chanèl youtube la, se sou li l konte, li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen fanmi timoun, m plis E ka abòne ansanm avèk yon jèn kap vini tankou m abòne ansanm avèk yon moun ki gen anpil, ki gen anpil bagay non m plis ka abòne ansanm avèk ti jèn nan menm ke m pa tèlman renmen videyo a mwen gade l menm ke m pa tèlman renmen videyo a mwen abòne l mwen fè l plezi timoun please fè sa abòne ansanm avèk chanèl la epi tou kite yon kòmantè pou di kisa w panse epi tou ban nou yon like ok cheri nap wè nan yon lòt videyo se te zanmi paw Modeline mwen renmen nou anpil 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 timoun mwen renmen nou anpil babay fanatik studio si nou vle fè pati team Modeline tou. nou ka abòne avè m, ki se Modeline Michel. Ok cheri m yo, mwen renmen nou anpil, anpil. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwah.